Fò moun yo tounen lakay yo, Lwil. Li te mèt 2 zan, 3 zan, fò moun yo tounen lakay yo. Toutou, ede, ede. Moun yo sipoze tounen lakay yo. Son liy sa osi. 2 zan, 3 zan, fò moun yo tounen lakay yo. Nèg la twò men li pa konn kisa w fè, nèg la vin fè pou yo. Tout kay sa yo boule a menm, e kote nèg yo te kache yo t ap tire sou nou. Lè m resi rive la, tou m tou boule pou nèg la pa tounen ladan l ankò menm. Nou kite yon sin boule pou nou moute l depi ti vin la, ka boule li menm. Wi, misye pè. Non, tout nèg yo pè menm. Sa e katriyèm ki nan men yo. Machin nan pa ale a? Hein? Sa e katriyèm. Machin nan pa ale a. Nou gentan sou lari deja. E bagay sa nou bare a la, se, se. E pou cha n ap bare la. E bò kote, e, wayòm Temwen Jewova yo. Bon, wayòm Temwen Jewova yo. E a Kadash n ap goumen avè l. Team Kadash. Tout sa k bezwen. Lekòl sa yo anba a se Manero a. Ou konprann? Se pa kabri mwen vini. Tout bò plas la, tout bò plas la e nou jere sa. Byen blende ap tann yo. Kòm yo gen cha blende, nou pi blende. Ayiti Terès k ap pale la. Mande pou pèp la tounen lakay yo. Nou pran sòl nou, ou tande? Sa vle di nou pran sòl nou. Sa vle di nou la. E nou la depi 4 jou la. Nou fout ti vòlè yo deyò. Nou tande Pilat, Manno, bagay. Nou fè krèk nan zòn nan la. Manno, Manno kòm yon direktè, Manno kòm yon gwo direktè Alaska, wi. M14 li nan men l ap tire bal sou nou, men nou mete l de pat la tou. Ezekyèl m bezwen kounye a la. Nou mete l de pat la toujou. Ezekyèl. Nou menm, anndan site a la. E nou k mèt site a la kounye a la, pou le moman. Kounye a la. Ou wè nan moman la, nou gon lòm 104 sou sòl la la. Nou p ap tire l vay ki vaj. Nou gon zam nou fèt achte la. Ou konprann? E nou gon yon chajè pran 301 bal pou lòm 104 la. Li wè n lage l la, lemonn kraze. Ou wè ni tou, m gen 150 grenad m fèt sot achte la. Aktyèlman la, se chèf katriyèm k ap pale la pou le moman kounye a la. Ou konprann? Paske nan moman la, jodi a la, nou resevwa 300 zam achte la. Tout gentan rive sou sòl la la, avè tout 2 lòm 104 ankò. Ou konprann? Aktyèlman la, pou le moman kounye a la, m bezwen tout pèp katriyèm nèt alawonnbadè retounen lakay yo, jan yo te vle a. Paske nan moman nou pa nan vyolans ankò. Ou konprann? Nou gen grenad nou pa tire. Nou jwenn moun, e sèl moun a zam nou jwenn pou n touye nou menm. E moun sa yo ki annafè avè nou. Inosan pa annafè avè nou. Ou konprann? E nou wè plizyè kay ki boule la. Paske ladann ti vòlè yo antre, y al kache. Nou jwenn zam anndan, nou jwenn chajè, nou jwenn bal. Ou konprann? Nou jwenn inifòm lapolis. Aktyèlman la, nou gen 300 batch lapolis. Chak kalite yon non. Nou jwenn anndan yon kay? Anndan yon kay. Ou konprann? Anlè a la. Kote ou wè nou met dife a. Se la nou jwenn gwo, yon gwo nèg nou jwenn. A yon 9 lè, nou touye l, nou boule l. Gwo nèg ki atè a la? Gwo nèg ki atè a, nou met dife sou li a. Nou jwenn plizyè bal nan pòch li. Bal galil. Bal galil. Ou konprann? Nou jwenn yon jile sou misye. Ou konprann? Nou pa konn kijan misye rele? Non, nou pa konn kijan misye rele. Misye, wi, misye rele Ti Blan. Li konn fè trafik moto nan dezyèm. Men fas a sitiyasyon sa a, èske nou pa panse pèp la, kòm nou mande moun katriyèm yo retounen lakay yo, èske nou panse l ap fasil pou yo tounen paske yo gen yon perèz lakay yo? Yo pa bezwen pè, yo mèt tounen lakay yo je fèmen. Ou konprann? Sa e Team Kadash ki di yo retounen lakay yo jan yo vle a. Team Kadash kounye a li fonde nan senkyèm avni. Ou konprann? Sa vle di pou le moman la, katriyèm avni sou reskonsablite Team Kadash. Bon, wè pou n ta fè lapè avè yo, nou pa gen pwoblèm pou n fè lapè avè yo. Sè si yo kanpe Samba Arena, ou konprann, dèyè do simityè nou ka fè lapè avè yo. Men pou le moman la avè nou la manti. Tankou la, si yo ta fè konnen sòl la e sòl yo e moun katriyèm yo ye. Sòl la e sòl yo? Sa pa ka sòl yo, sa e sòl pa nou li ye pou le moman kounye a la. Ou konprann? Sa e Team Kadash. Ou konprann? Men yo ta fè konnen ke, yo ta fè konnen ke lè nou antre, nou fouye kay, nou pran, n al a bwason, tout sa nou jwenn sou pasaj nou, nou pran. Nou pa bezwen bagay sa. Bagay sa nou pa bezwen. Lè nou pran yo kraze nou kraze yo la. Fout dife ladan yo. Ènmi an, nèg a zam, nèg a zam. Ou konprann? Lè nou pran la, e nèg a zam nou bezwen menn. Nou pa bezwen pèp la, e nèg a zam nou bezwen. Yo ta fè konnen nou fè kadejak. Kadejak? E Diego k fè bagay konsa. Nou pa konn bagay sa. Bagay lakay nou, e pou lè sa menn. Nou depan. Nan baz la li anba. Li gen 3 bal nan vant li la, tande. Konprann? Big. Tout mouri la. Konprann? Bon, aktyèlman la, Krisla avèk Ezekyèl, avèk Timièl. Timièl gen 2 bal nan mouda l la. Konprann? Pale de li. Blan je vèt gen 4 bal nan mouda l la. Aye, sa mouri li menm. Gen de bagay k ap fèt nan twazyèm nan la. Ke nou pa renmen menm, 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 nan Gran Ravin. Sa vle di, nou se yon pakèt ti jèn menm n ap leve menm. E menm nou menm, menm ki nan Gran Ravin menm, e timoun zòn nan menm ki kenbe zam nan Gran Ravin, nou pa vwè lòt moun deyò menm. Ke Anèl te vin nan mitan nou menm, nou te chwazi fè yon kolabo a Anèl menm, pou nou te mete l nan pozisyon ke l ye jounen jodi a, gras a Ti Lapli, a Bougòy, a Tcheke Bray, ou konprann. Sa vle di, Krisla li menm, li vin pa renmen sa k ap fèt nan twazyèm nan. Pandan l vin pa renmen sa k ap fèt nan twazyèm nan, ke pou l ta antann li avè Ti Lapli, pou yo ka antann yo, bon. Krisla vin pran nèg Babekyou yo, yo vin fè kolabo. Epi pou yo vin kraze senkyèm avni. Bon, nèg yo toujou ap jije nèg Ravin, y ap kritike nèg Ravin. Epi ke diske nèg Ravin pa mele a ti malere, a ti malerèz menn. Ke peyi a menn se yon peyi menn magouj li ye. Lè yo tande nèg Ravin menn fè yon zak, nèg vilaj fè yon zak menn, e pa pou di yo e ti malerèz li ye. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di menn Krisla anplwaye yon teknik a tout Babekyou pandan nou Site Jan 23, pa vre mesye? Alèz. Pandan nou nan Site Jan 23, ou konprann? Sa vle di pandan nou nan Site Jan 23, ke n gen kontwòl Site Jan 23 nèt, nou pran tout katriyèm la, nou pran tout katriyèm nèt la, aktyèlman la menn. Nèg Ravin sou sòl la, tout 5 segonn. Nou pran tout blòk la la nèt menn. Nou t ap frape a nèg yo la menn, ke nèg yo vole, nèg yo kouri nan tou wòch. Ou konprann sa m di w la? Epi nan jou yo la menn, Izo gen pou l moute, nou gentan kite kay Izo pou li menn nan Jan 23 la. Epi nou gentan gaye sou plas la, sou plas katriyèm nan la. Èske ou konprann sa m di w la? E nou remake gon pakèt moun k ap sòti nan zòn nan la. Monchè, moun sa yo menn, nou eseye pale ansanm a moun yo, men moun yo, ki fè moun yo sòti, men nou tande dyalòg yo, langaj yo, e se kou sa ki pa bon pou yo ki pèmèt yo sòti nan zòn nan. Ou konprann? Men èske nou panse yon jou ap gon vrè lapè nan katriyèm, tout moun ki deyò yo ap retounen lakay yo? Oh! E pou sa Ti Lapli ap goumen, wi! Tande, pou sa Ti Lapli ap goumen, Wa Bougòy ap goumen, Ekilibre ap goumen nan zòn nan. Ou konprann? Sa vle di pou tout moun katriyèm retounen lakay yo. Pou tout moun katriyèm tounen lakay yo. E sa k fè nan blòk kote nou pran an, teritwa kote nou pran an, nou pa fè dezòd ladan l. Ou konprann? Sa vle di nèg yo gon kote k rele Tou Wòch. M pa konn si w konn kote k rele Tou Wòch la. Sa vle di e la kachkach la ye dèyè a. Lè w di kachkach la, kisa w vle di? Kachkach la. Kachkach la, nèg Babekyou yo, lòt baz, lè nèg yo, lapolis, cha, nèg yo anpeche nou ret nan blòk la menn, pou nou ret blòk la an sekirite menn. Ke m jwenn 3 granmoun dèyè a la. Granmoun yo pale ansanm avè nou, yo di, a, ti mesye, pou jan m wè nou pale ansanm avè m, lòt mesye yo pa t konn pale avè m konsa non. Men pou jan y ap pale ansanm avè m, bon, m te vin met nan panse m, s on perèz, men pou jan m wè yo vin ye, yo vin live, menm manje m ap manje, yo di, o, bon manje avè w non. Epi yo manje avè m, nou toujou ap pale, men nou toujou ap dyaloge. Èske w konprann sa m di w la? Nou tou gen de, pa rapò de vwazen nan zòn nan tou, men gen yon pakèt enfòmasyon, men, ke n genyen, men, ke bagay sa e konkrè l rete ak nou menm, ke bagay sa a Ti Lapli n gen pou n pale l. Gen bagay ki pa gen dwa pale. Ok, yon mesaj pou tout pèp katriyèm avni an ki deyò a, se kisa l t ap ye? That's it. Mesaj, ki mesaj n ap bay a tout pèp katriyèm nan ki sanse nan lari, swa yo di yo pral dòmi bò palè, yo pa konn kote yo pral dòmi. Ki mesaj n ap gen pou yo? Bon, monchè, moun sa yo, m ta renmen tout moun sa yo tounen lakay yo pou sa Ti Lapli mete nou nan katriyèm avni aktyèlman la. Ok, wè tankou la menn e la nèg vilaj yo te ye. Nou met nèg yo deyò, nou pran la menn. Akoz nèg yo wè nou pran la menn, yo bay pèp la presyon, nou fè pèp la ale. Nou pa la pou nou kraze, nou la pou nou rekonstwi zòn nan. Nèg yo di nou mechan, nou kriminèl, e pa janm vre. Nèg yo ap touye pwòp moun lakay yo, lage sou rezo yo di se nèg Gran Ravin. Nèg Gran Ravin pa kriminèl. Tout moun ki pase nan Gran Ravin, yo tou wè sa nèg Gran Ravin ye. Nou menm nou panse, wè sa n di w lan, nou vle vize pi lwen. Tankou nèg Pilat yo, annik, yo annik kenbe moun lakay yo, touye. Oswa y al pran nenpòt vye mò nan nenpòt kote, y annik fè yon bagay, yon grimas, yo annik di nèg Gran Ravin fè masak. E pa janm vre. Nèg yo fè masak lakay yo, nou menm nou jere lakay nou. Tout la te pou nou l te ye alepòk. Wè sa m di w lan? Kounye a n ap goumen pou n pran sòl nou ankò. Nèg Pilat pa ka mete n deyò. Se sa m t ap di nou. Mesye. Kot manch yo? Kot manch yo, mesye? Fèt kare pou ti vòlè yo, konprann. Se konsa n fonksyone nou menm. Talè, fon ti talè. Ki pa dwat. Tout sa k pa dwat, n ap chache tout nèt e n ap touye yo. Epi tou pou pèp katriyèm ka retounen lakay yo. Nou bezwen pèp la tounen lakay yo. Yo ta fè konnen e nou ki met pèp katriyèm deyò. Non. Nèg katriyèm, nèg katriyèm ap fè move zak. Nou met ti vòlè deyò, men. E ti vòlè n met deyò, men. Ti vòlè n met deyò. Tande, men. Ak kran nou, nou men, nou mete yo deyò, men. E yo te mèt te vin nan Barbecue, Christelle e Krèk. E Krèk. E pa kounya. Afiche yo. Afiche nou nan 2 segond la, nan vay yo nou menm. Ameriken pou y al devwe avè nou, Ameriken. Alèz. Moun pou m pè al poko fè. Gade, gade, wè nou menm la. Timoun pè a n poko fèt, e l deja pèdi manman l, sa vle di moun sa p ap fèt menm frè. Tande menn. Gran Ravin, mwen ala pòte pikran. Team Kadash! Team Kadash! Team Kadash! Alèz. E nou bezwen katriyèm yo. Tande, nan yon sans tou menn. Shit. Leta bloke nou tou mesye. Se pa sa leta ap gen nan men li. Sa w di m la? Leta ap gen nan men l. Se pa sa l ap gen nan men l. Ayiti vòlè pou yo bloke yo, yo pa bloke yo menn. Y ap pale de kidnapin, pilat k ap fè kidnapin, tande. Tande. Yeah, e nèg sa yo k ap fè kidnapin. Yo gen koulèv nou pou ban nou lajan, gyèt manman yo, yo pa t konn sa non. Yo gen koulèv nou k ap ban nou lajan. Y ap di e kidnapin n ap fè. Sa vle di nou pa vòlè, nou pa. Nou pa vòlè, n gen pou ban nou, gyèt manman yo. E yo k vòlè. Bon, nou menm nou se 5 segond. Sa vle di nou se sòlda Izo. Nan moman n vin la, nou vin met nèg pilat deyò. Sa vle di se nèg pilat yo ki koz anpil bagay ap fèt. Nou pa gen anyen a leta nou menm. Se leta k ap ting ting nou nan kont a pilat. Leta ap bay pilat cha, ba yo pil bagay, materyèl pou enmègde nou. Men sa vle di n pa gen anyen ansanm avèk leta. Se leta k ap sesi, k ap sela. Men tou senpleman sa n ka di leta, pran responsablite yo, debloke Bisantnè. Si se pa sa, game nan ap pi mal. Sa vle di zafè a, y ap di pèp sesi, nèg Gran Ravin, nèg vilaj sesi, manti. Nou menm nèg Gran Ravin, nou menm nèg vilaj, nou toujou poze nou. Se nèg pilat k ap A jiska Z. E yo k ap bay mò, pede fè mò inosan. Nou menm se yo n bezwen, nou pa bezwen lòt moun ke pilat. Remake lè n gen mò e lè sa n gen plis kouraj. Paske lè w fè mò nan baz nou, e di w di nou vin touye w. Lè konsa, e kontwòl ou pou n gen. Tande? Sa vle di tout sa w e kouraj yo e n pa ka febli. Se vre Krapo se yon bèl jwè n gen k tonbe, men bèl jwè sa pa ka vle di ke pou n febli. Sa vle di nan moman, sa n bezwen fè a, fòk nou fè l. Nou bezwen pou pèp katriyèm retounen, pou ti vòlè pilat yo deyò, e n ap mete yo deyò. Nou kòmanse fè sa e n ap fin fè l. N ap mete yo deyò. Apre sa, pou tout pèp katriyèm tounen lakay yo. Èske w panse katriyèm ap re katriyèm jan l te ye oparavan an? Yeah, katriyèm gentan katriyèm. Nou mete yo deyò la. Nou gentan mete yo deyò, n sou sòl la. Se pèp la k pa gen kran. Pèp la pè. Bon, n pa kont pèp la. Apre yon mwa, n ap mande pou tout moun tounen lakay yo. Men èske nou panse pèp la ap tounen vre? Y ap tounen. Sa vle di pèp la pa pè Gran Ravin vre. E nèg Pilat k ap fè abi. Tande, nou menm nèg vilaj, nèg Gran Ravin, nou pa fè inosan abi. Nou pa bezwen inosan. Se Pilat nou bezwen. Anfas Pilat nou ye. Di avèk Leta tou, n ap di Leta pou l pran responsablite Bisantnè a l bloke a. Tande, sa vle di, toutetan Bisantnè poko ka bloke, lòt semèn nan n ka menm bloke lari a, n ka bloke katriyèm plat. Sa vle di sa se yon sòlda Izo k ap pale avè w la. Anvayi a e sa n bezwen, e sa n ap tann. Yo pa gen kran pou sa. Bon yo menm, nou menm si jan n ye a yo konsa n anvayi yo a la segond. Tande men. Sa yon M4, ou pa bezwen ba, yon M4 ki nan men. E pa zam mwen non, yon M4 li ye. Yeah. N ap di w tou, si pa te bagay de polis bagay nou t ap gentan, ti vòlè sa yo gentan deyò deja. Se koz yo gen leta avè yo bagay ou konn, k ap ba yo cha tout bagay. Wè si tankou nèg sa yo, yo tankou nou. Si n tankou nèg sa yo, nèg sa yo sèlman e machin machin manje yo sèlman wi. Paske nèg sa yo jwenn ranfò lapolis, bagay sesi sela. Wè sa m ap di w lan? Men nèg sa yo te mèt apolis. Pa gen kote, e wè pou n pa wè yo, pou n pa mete yo deyò. Paske nèg sa yo twò piti toujou. E n bezwen fas kare a, epi yo pou yo met atè. Afè m tande Babekyou avèk Krisla, sesi sela. Bon, Babekyou a yo wè sa n fè deja. Ebyen, pa okipe yo, ekip piti yo ye. Jan n bezwen pase pran an, n ap pran yo. Ok, men ou menm pèsonèlman, sou ki lòd ou ye la ou menm? Mwen menm, m sou lòd tout chèf mwen menm. Wè sa m di w la, m sou Izo, m sou Manno, m sou Bougòy, tout nèt, tout chèf yo. Wè sa m di w lan? Apre sa tou, sèl sa n ap di, n ap tann lè yo ap vini an pou yo met pye yo atè. Wi, apre sa, wi. Sa vle di kisa? Depi yo met pye yo atè, y ap jwenn bagay nan mouda yo. Mwen menm m toujou di sa, mwen menm lè polis yo ap fè sa, m ap mande si yo pa gen fanmi yo menm. Paske depi yo atake nou yo menm, e fanmi yo pa genyen. Paske nou menm nou pa pou lopital, e pou mòg tou dwat. Si yo jwenn mòg la tou wi, paske nou menm kote n fè l, kote n pran l lan tou boule sa. E nou menm, pandan nou la, kòman n ap jere viris kowona la? Wè, ah, wè nou menm nou jere l tout jan, tout jan l vini nou pran l. Wè sa m di w lan? Apre sa, bon pou nou menm e kòmsi bagay sa pa egziste pou nou. Paske nou menm n ap fann bouda vakabon, e sa nou menm nou la pou n fè. Gad jan n pran site a. Ou tande, paske nèg sa yo nou menm n ap pouse yo e n ap touye yo. Wè nèg sa yo tankou Wè bon, nèg sa yo si yo pa gen polis avè yo nèg sa yo ah. Se pa cha, wè se pa cha, si se pa cha n manyen yo. Tande, epi nèg sa yo tou menn. Y ap pale de nou menm k ap fè kidnapin. Y ap pale de kidnapin bagay. Gade nou desann nan kay, nan kay nan kwen Flanbè a, e nou k lage 4 moun la. Ki kote, ki kote? Nan bwet Flanbè a. Dèyè do, dèyè do boulanje a. Wè nou k mete yo la. E nèg sa yo menm, y ap pale de kidnapin bagay. Bon Charly menm. Charly menm depi l kenbe moun nan, li fè l bay kòb, li fè bay 50 000 dola. E pa kidnape l kidnape toujou, kisa l fè ankò? Nèg sa yo pa kidnapin y ap fè, men sèlman sèl sa nou di yo, me vini, met pye nou atè. Paske depi pye atè a, nou prè pou fas kare a, paske nèg sa yo twò piti pou nou. Tande. Kòm Jovenel, plizyè moun mwen pale ansanm avè l, yo di m Jovenel la pou lapè. Si Jovenel la pou lapè vre, revoke premye minis lan. Jovenel, si w la pou lapè, revoke premye minis lan, mete yon moun ki gen kapasite. Retire kokarine a, retire kokarine a, mete yon moun ki gen kapasite ou konnen ki te fè 2 jou lekòl. Mete yon moun ou konnen pa t mande manman l fanm, ki pa t konn bat manman l, ki pa t konn bat papa l. Mete yon moun ki te pran bon edikasyon. Mete yon moun ki te gen yon baz familyal. Mete yon moun ou konnen ki enpòtan pou peyi a, ki ka ede peyi a. Kòm ou di ou la pou lapè. Si w la pou lapè vre, si w la pou lapè vre, retire cha sa yo lan twazyèm nan, mete lòt, mete lòt cha ou konnen ki gen moun de byen ladan yo, konnen ki gen posiblite, ki gen polisye konsekan, ou konprann, ki pa, ou konprann, ki pa an favè de bandi. Met moun, met cha sa yo pito. Men cha sa yo bay nèg yo la menn, se kòmsi e kraze ou kraze sistèm nan nèt. E kòmsi kounya la jounen jodi a nou vin fè wè anba nou. Mwen menm Lik Mandeli mwen mwen kesyon m ta renmen poze misye. M ta renmen poze misye yon pran yon kesyon. Pandan l te fè deklarasyon, li di pou moun vilaj ba kite vilaj an 72 èdtan, mwen ta renmen l fè yon deklarasyon pou l di kisa nèg dezyèm ye lan sistèm nan, kisa nèg tibwa ye lan sistèm nan, lè sa m ap konprann li, mwen menm gen moun m ap rele pou mwen menm pou mwen met tout zam mwen gen Gran Ravin yo. Depi Lik Mandeli ka monte, li fè yon konferans, li di kisa dezyèm ye lan sistèm ni, men kisa dezyèm, nèg dezyèm yo ye lan sistèm ni an, men kisa nèg tibwa ye lan sistèm ni an, nou menm nou prè, nou gen moun pou n rele, pou n remèt tout zam nou anndan Gran Ravin. Paske lè sa nan konnen n ap gen moun pou nou ki konsekan, ki ka ede nou tou konprann nan kad travay nou n ap remèt zam. Paske m wè nèg yo pa konn anyen nan anyen, yo pran pòz y ap voye moute, fè sesi, fè zosi lòt bò, fè pèp la konnen konprann. Yo se yon leta k ap, se yon lajistis k ap travay manti. Nèg yo ap travay nan enterè yo. Nèg yo ap fè bagay k ap bon pou yo. Kouman fè konprann 2 gwoup gang ap goumen menn yo chwazi konprann, yo ap konprann, yo mande 72 èdtan pou gwoup gang konprann pou moun ki nan blòk la kite blòk la. Si Lik Mandeli t ap fè yon bagay ki serye, kwè se yon pòt vwa l t ap pran pandan pil cha l kanpe pandan l gentan sène vilaj pou l ap di moun vilaj soti kòm gen kowonaviris al nan al nan al nan stad la gen sant de sante pou yo konsilte pou yo fè yon ta de bagay l ap ba yo manje bre la. An pran nan sou 3, an pran 4, 5 jou, anvan yon semèn pou l ap rekipere vilaj pou tout moun yo tounen lakay yo. M panse se sa l t ap fè. Bon, ou Lik Mandeli, kote ou te gentan travay ou pou te met moun sa yo? Kisa ou te gentan fè pou met moun sa yo? Ou di, bon menm manje ou pa ka pran, ou pa ka itilize pou voye ba yo kounye a, ou mande pou yo bay vilaj. E ou pa gentan prepare yon kote pou yo, ou pa gentan prepare yon, kòmsi yon sant de sante lè moun yo vini pou yo konsilte yo, pou yo wè si pa gen moun ki gen viris la lan san yo. Epi tou mande pou yo bay vilaj. E lè sa a, ou pran nou tou wè, ou pran n ap fonksyone an kokarinè. E n ap fonksyone an bozè. Mwen menm kòm Jovenel Moïse ou di w la pou lapè. Premye minis lan, ou di w la pou lapè. Si w la pou lapè, m ta renmen semèn sa nou voye je sou twazyèm nan. M ta renmen nou met delegasyon, nou met moun nou deyò pou fè yon ta de demach pou wè kòman nou ka konprann Kase fe polisye sa yo nan twazyèm nan. Kase fe yo. Fèk yo konnen yo pran fòk yo travay nan kad leta. Oubyen revoke yo mete lòt polisye ki konnen ki ka travay. Fon transfè polis nan twazyèm nan met polisye ki ka travay. K ap voye bal nan bouda gran ravin, voye bal nan bouda nèg tibwa, voye bal nan bouda nèg dezyèm. Lè sa m ap wè n ap fè yon bagay serye, lè sa m ap wè n ap chache nou bezwen lapè vre. Bon nou menm ankò k ap apiye nèg yo pou yo touye nenpòt tip de moun, epi n ap fè pèp la konnen ou konprann, se vilaj ki pa bon, se gran ravin ki pa bon. Anben jounen jodi a menn, lè nou fin fè l konsa, kounye a pi devan, Nasyonzini li menm, l ap kopye pou nou wi. Nasyonzini ap kopye pou nou. Gen dyaspora nou gen ayisyen tou k ap, gen ayisyen nan peyi a. Y ap esplike Nasyonzini kouman bagay yo ap pase Ayiti monchè. Y ap kopye pou nou. Paske nou son leta t sanwont. Nou son leta, ou konprann, ki kòmsi nou di nou se leta, n ap fè sanblan, epi anyen t serye. Men kòmsi jounen jodi a mwen ap mande tout dyaspora k ap viv aletranje, pou sa k ap pase nan peyi a la a. Si nou pran pòz nou pran, nou pa vle pale. Nou pa vle pale, nou pa vle denonse sa nasyon, nou pa vle denonse sa avèk etranje yo. Pi devan, e fanmi nou k ap viktim wi. Paske pi devan bagay yo pral pi rèd wi. Pi devan bagay yo pral pi di wi. Mwen menm, tou sa m ta renmen konnen, mwen wè depi lè premye minis lan moute li di li pral preche e pou lapè l moute, depi lè a m wè gon litmann de li nan yo mete l on ti, yo mete, yo mete la kòmsi pou konprann pou l travay an favè ki vin mwen m wè Luc Martelly li menm se prepare l vin prepare yon baz. Se prepare l vin prepare baz li pou 2022. Paske depi lè Luc Martelly moute a la m pa kache pa l se moun k ap mouri. Sa vle di yo voye yo mete misye nan pòs pou vin fè sakrifis a pèp la. Ki pou vin detwi pèp la, vin touye pèp la. Mwen menm sèl bagay mwen menm pèp twazyèm nan m pa gen anyen ansanm avè nou. Mwen m pa gen anyen ansanm avè nou mwen menm kaporal lapli konn a kiyès l ap goumen. M konnen a nèg a zam m ap goumen, m ap toujou mete konprann entelijans mwen deyò, m ap toujou mete konprann mande Bondye fòs ak kouray, mande ginen yo lese pase tou, pou m toujou konprann ka viktim yo. Lè y ap tiye inosan konsa mwen menm tou m la pou m bay bon nouvèl mwen menm. Paske m toujou egziste. Nèg la k ap tiye inosan e pa anyen serye l ap fè. E pa ti lapli l tiye. E pa yon nèg a zam anndan gran ravin li tiye. Lè l fè sa, li konnen yon bon bagay li fè, paske yon lè l ap febli, yon lè l ap peye kòd kase a. Mwen menm, tou senpleman, m te pase fè mesaj sa pase. M ta renmen nou fè mesaj sa pase nan tout 4 kwen peyi a. Fè Nasyonzini konprann, konprann bagay la, konprann reyalite sa k ap pase nan peyi a la. Se leta peyi nou k ap kale nou ankò. Se leta peyi nou konprann ki gwaz pou nou Ayiti la aktyèlman. Paske lè w wè nèg yo menm pran, lè w wè nèg yo pran kòmsi menm yo pwòp yo menm ankò. Ou wè yo divize antre yo. Aprè je w voye je w te tande polis ap tire sou lame, lame ap tire sou polis. Sa k pran bal, pran bal. Nan ki peyi ou jwenn bagay sa? La fwa dènye ou tande gon 509. Mande m ki kote 509 sa soti anndan lapolis la, m pa konnen. M pa konnen l. Ou tande 509 lan lari, 509, konprann lapolis ap tire a lapolis. Nan ki peyi? Fòk nou voye je nou tou nou pèp ayisyen nou wè menm leta divize ant divize tèt yo ankò. Sa vle di menm leta lan konfli a pwòp tèt yo. Sa vle di ke konprann nou pa gen ankenn peyi konprann nou li lè li tan pou n pale. Pou n fè pou n pale konprann pou n fè yon se yon revolisyon n ap fè menn pou n delivre tèt nou, delivre tèt nou. Fòk nou voye je nou nou wè si menm si Jovenel Moïse te gen kapasite pou l travay, stil de moun yo voye pou yo vin met lan bwat a se voye yo voye l bay Jovenel Moïse yo di met lan bwat yo. Se pa yon moun Jovenel Moïse konnen ki gen kapasite pou travay. Se voye yo voye l bay Jovenel Moïse, yo di Jovenel Moïse met nèg sa premye minis pou mwen. Sa vle di nèg sa yo pran yo voye vin met premye minis, se yon djòb yo vin ba l fè, se yon travay li vin ba l fè. Depi l pa ka fè travay la ap revoke l, yo mete yon lòt moun. Anben, minis jistis la, ou demoutre patron w lan, bòs ou, ou ka fè travay la, men travay la, travay ou konprann travay la pa mòde. Travay la pa mòde. Aplwaye yon lòt sistèm pou fè travay bòs la, bòs ou ba w fè pou prepare teren w pou pou te prepare teren pou 2022 a. Jan n ap fè travay la, n fè l twò aklè. Bon ou ba ou mande pou 72 èdtan pou vilaj, konbyen pou konbyen ou mande pou dezyèm? Anyen. Ki antant ki fèt? On pran nou di nou pral nou nou pran nou pral pran zam anndan vil, nou pral fè dezameman anndan vilaj. Ki antant ki fèt a dezyèm a vilaj? Anyen. Epi tou nou di nou gen kapasite, n ap travay, n ap sesi, epi tou n ap n ap fini a yon peyi konsa, n ap detwi yon peyi konsa, epi tou n ap di on pran, se gran ravin ki tounen, ki dyab la, se gran ravin. Nan men manan nou menm, nou gen zam, zam sa a on pran, nou fin fè antre nan peyi a. Nou menm nou jwenn yo, n ap achte yo. Kiyès ki lakoz nou achte zam? Se pa leta? Si leta t bay on pran lese pase, si leta pa t bay lese pase, kote n t ap jwenn zam pou n achte? Ki kote nou tap jwenn zam pou n achte? N ap vin pran pòz nou pa konn anyen nan anyen, n ap pran pòz on pran de je nou pete nou pa wè. Mezanmi m pa kache pale nou, si n kite on pran, bagay la ap revolye konsa. Leta apiye yon gwoup gang. On pran pou l detwi yon gwoup gang, m pa kache pale nou pi devan bagay la pral pi rèd tande. L ap vire se yon gè sivil wi, sonje m te di nou sa. Pase gen moun tou k ap swiv bagay yo aletranje, gen dyaspora ki viv, ki konprann reyalite yo. Konprann, ki konn sa k ap fèt la. Pi devan, Y ap fè Nasyonzini yo konn bagay la wi. Bal ap rive lwen, bagay Ayiti a pap rete, pap rete atè Ayiti sèlman. L ap rive pi lwen. Nou pran bò, nou menm k ap fè sa yo pran anndan leta, k ap detwi, k ap ba, k ap, k ap fini a moun yo, pi devan yo pran n ap wè l. N ap wè l. Sa k ap pran kòd ap pran kòd e sa k ap mouri tou ap mouri tou. Pase nou bann kriminèl nou ye, nou bann mechan. Si gon vrèman bandi, li pa lòt ke Lickman Dely non. An? Lè w ap chache, lè w ap chache yon bandi, ou pa pran Lickman Dely. Si w pa pran Lickman Dely ki, anben, pa gen bandi Ayiti. Pa gen bandi Ayiti vre. Epi tou pandan se tan yo pran nèg, yo di gen bandi, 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 bandi. Leta ap tiye moun konsa, nou touye je nou, nou pran pòz nou pa wè. Epi tou nou pran n ap di gen bandi, bandi, bandi Ayiti. Men m konnen yon lè yon pran, m konnen yon lè tout moun ap. ap leve paske sa yo mare yo mare yo, yo zonbifye yo yon lè m konnen yo pap zonbifye ankò yo pral leve, lè sa a konprann Ayiti a chanje. Lè pèp la konprann deside leve, lè sa a Ayiti m konnen Ayiti ap chanje. Men tout sa tout sa nou bezwen fè pou n kraze blòk ki pa blòk nou, Bondye fè yo nou voye je nou wè pèp ayisyen, dyaspora yo nou voye je nou wè, ba la pa sèl Ayiti l ye. Nasyonzini voye je w pou wè. Ba la voye je w pou wè byen. Ba la pa sèl gran ravin. Voye je w pou wè byen. Nasyon konprann dyaspora yo. Ba la e lan 4 kwen peyi a l ye. Nou wè ki geto Jovenel ap apiye. Nou wè ki geto l pap apiye. Sa vle di pa sèl gran ravin. Sa vle di l Tokyo, konprann li aviyasyon, li nan solèy. Tout ti Gabriel konprann, tout se konprann. Depi sa vle di ke depi nèg yo konprann, ou pa vle antre nan konprann. Nan lojik nèg yo, se konprann se detwi pou yo detwi. Bagay la pa konsa mesye. Pou n achte yon cha, cha la yo pran e pou nèg pou yo di nou gen lame. Se lame k pou itilize cha. Nou pran nou bay bandi. Sa vle di ke n al achte cha pou bandi ka jere blòk pou nou. Epi tou n ap detwi yon peyi konsa, epi tou n ap vin di, e ti nèg geto, ti nèg geto. Antoulèka men pèp ayisyen la m t ap kite nou, konprann, m ta swate, konprann, kòmsi dyaspora aletranje, lè vòs, lè odyo sa rive sou nou, konprann, fè konprann, fè blan konprann reyalite a, fè lòt dyaspora, konprann, ki pa tèlman, konprann, tèlman alèz lan kreyòl la, fè yo konprann reyalite a tou, fè yo konprann sa k ap pase Ayiti a, li pa yon pwoblèm ti nèg geto, li yon pwoblèm de leta. Leta ayisyen nou an ki pa bon. Leta ayisyen nou an ki mechan. Fè yo konnen li pa yon pwoblèm de leta, li pa yon pwoblèm de geto. Paske geto pa fè zam. Geto pa pwodui zam. Sa vle di geto yo konprann, ti nèg geto yo achte zam yo. Antoulèka konprann si leta pa t bay fe vè pou zam antre, se paske sektè boujwa li menm li gentan wè bagay la lan enterè l, li bon pou li. Gen anpil moun ki lan bwat leta, yo wè bagay la bon pou yo, yo kite l konsa. Yo kite l konsa, konprann, yo fòm, yo, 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 sa vle di ke yo fòme w, yo fè yon fòma, sa vle di ke tout sa y ap fè lan bwat leta ki foub, depi geto yo ap goumen, l ap bon pou yo. Lè sa a, tout sa yo bezwen pase, konprann, fè gagòt, y ap fè gagòt yo trè alèz, lè sa a, konprann, zafè lapè, lapè pa enterese yo, anyen pa enterese yo. Jis konprann, se ti odyo sa m t ap lage. E m gen yon ti odyo pou m lage ankò pa twò lontan, m ap lage l, men fè Nasyonzini tande sa pou mwen silvouplè. Pou yo konnen, konprann, Leta ayisyen ki fini ansanm avè nou konsa. Chak pran moun chap pran moun pot bay konprann klan pal touye. Sa pa gen dwa fèt nan peyi. Ou pa gen peyi ki fonksyone konsa. Tout peyi gen geto. Tout peyi gen geto. Tout peyi nèt gen geto. Men yo pa fonksyone konsa. Leta pran responsablite l. Leta pran responsablite l. Men leta ayisyen pa pran responsablite l. Leta ayisyen detwi l li dèyè pou l detwi pou l fini pou l fini pou l fini a ti pèp ayisyen an. Li pran pòz konprann, li pran pòz li pa konn anyen nan anyen. Antoulèka konprann, m voye ti odyo sa konprann. Dyaspora yo silvouplè. M ta renmen konprann nou pran sa a la chay. Konprann ekri kèk bagay konprann fè fè konprann Nasyonzini wè sa k ap pase nan Ayiti. Fè fè yo konnen konprann li pa yon pwoblèm. Kòmsi vilaj pa yon peyi, gran ravin pa yon peyi non men. Sa konprann sa vle di ke ay sa vle di nou vle fè m konnen ay konprann Ayiti ap goumen avèk Gran ravin sa vle di gran ravin yon peyi. Ayiti ap goumen avèk avèk vilaj sa vle di vilaj la se yon peyi li ye. Mezanmi pran byen pran san nou byen nou pran pèp ayisyen pou nou wè pou nou pou nou fò nou denonse yon ta de bagay tou pa rete yon pran rete nap gade rete nap bat bravo nou pa denonse non. Pastè, katolik, pè. M ta renmen nou pran nou leve tèt nou nou gade pou nou wè sa kap pase nan twazyèm nan. Twazyèm nan li pa espesyal li konprann pwoblèm nan pa pwoblèm nan pa gran pwoblèm nan pa depan de gran ravin pwoblèm nan pa depan de vilaj ou. Pwoblèm nan, konprann nou gen yon pwoblèm de leta peyi nou. Se leta peyi nou k ap maltrete nou, se leta peyi nou ki mete nou nan sitiyasyon kote nou ye la. Eske nou menm Gran Ravin, nou gen, konprann, nou gen, nou fè zam? Eske nou konnen nou menm Gran Ravin nou pa pwodui zam? Jounen jodi a, sa n ap travèse nan twazyèm nan la, E se yon bagay ki di, ki grav. E m konnen nou pi fò lan twazyèm nan, nou wè reyalite e n konnen l tou. Nou wè depi lè minis jistis la moute, la a se yon igwaz n ap pran lan twazyèm nan. Nou wè yo chwazi ba Krisla cha, yo chwazi ba Ezekyèl cha, yo chwazi ba nèg Babekyou yo cha, yo bay Ti Jinyò sa yo, Oscar cha, nèg sa yo, se yo t vire lan cha, konprann, pou detwi moun, pou detwi vi moun. Men chonje m te di l, Ezekyèl, Krisla m te di l tou, m di diran tan ou pran yon moun bon kòb pou l itilize w, pou l fè w goumen, se rayi l rayi w menn. Espesyalman l rayi w. Kòman l rayi w menn? Jounen jodi a menn, vrèman kòb la, l ap itil ou. L ap bon pou ou vre. Men fòk ou konnen kòb sa tou yo ba ou a tou menn, e detwi w ap detwi moun bò lakay ou. Li pa mete l espesyalman, kounye a ou vin pa lan avantay moun bò lakay ou ankò. Diran tan ou pran kòb sa ou vin tire grenn, ou vin tire kout grenn bal a Gran Ravin. Kòb sa ou pran li vin pa itil ou anyen, paske ou konprann, e pa sèl Gran Ravin k ap gen viktim, ap gen viktim. Ezekyèl ou t ap pale ansanm avè m, apre ou konprann goumen yo, nou te dyaloge. Big tou anvan l mouri tou nou te dyaloge. Li te dyaloge a, li te dyaloge a kaporal Lapli. Kaporal Lapli te di Big, wè sa ou dwe fè kòm solisyon, se rejwenn a granmoun, granmoun nan zòn yo, ni sa k ale, ni sa k la yo, rejwenn avè yo menn, pou n fè yon dyalòg, pou n pale menn, pou n fè yon lapè antre nou menm, paske Leta p ap vin fè lapè pou nou vre. M di nan chous lapè sa tou menn, Leta e rayi l pral rayi w. Leta pral rayi w, lè sa fòk ou veye kò w. Fòk ou veye kò w pou yo pa detwi w. Paske, lè nèg la foure w lan movan sa menn, li wè w ap rale bouton w, pi devan swa l touye w oubyen l arete w. Big di m ou pran li pral kontakte kèk moun pou l fè kèk entèvansyon. Pou nou, lè n ap pale nou konnen Gran Ravin, ou konprann ti lapli pa nan enterè nou. Mwen m nan enterè nou, nan enterè popilasyon an m ye. Bon, li di l pral fè kèk entèvansyon, bon, misye pa janm rele m ankò. Espesyalman e Fanòt te fè m pale a misye. Ou konprann, ki te fè m pale a misye, nou fè bèl dyalòg. Mwen misye pa janm rele m ankò, m poze. M di Fanò m wè Big pa rele m ankò non, m pa gen enterè pou m rele Big non. Li di mwen, depi w wè l pa rele w poze. Li di anben sa li di sa k gen m ap fè w pale a Ezekyèl. M di bon Ezekyèl gen nimewo m li pa rele m. Bon li di non bon, li gen dwa wè jan bagay yo fèt la, yo fèt twòp bagay, li gen dwa chaje pa rele w. M di anben m ta renmen w konprann, m p ap rele misye, m ta renmen w fè m pale avè l. Fanò fè m pale a Ezekyèl. Pandan m ap pale a Ezekyèl, nou kòmanse pale, ak bèl dyalòg ap tonbe. M di Ezekyèl mwen menm, ou konnen mwen m pa la, m pa renmen gè, m pa renmen gè, m pa la pou gè. Men fòk nou voye je nou wè tou, jan bagay yo ap pwodui a l pa bon. Se te nan tan lontan, lè te gen leta, leta te konn frape pil atè, ou konn wè ti goumen yo konn minim. Lè geto yo ap goumen. Kounye a goumen geto yo pa minim ankò menn. Goumen geto yo menn, se yon goumen menn, yon bò y apiye yon bò, yo kite yon bò. Se sa k mennen jounen jodi a la, ou wè moun ap mouri konsa, moun ap mouri 24 sou 24. Lè nèg w ap wè nèg ki alye pouvwa yo menn, yo tiye tip de moun yo vle. Pa gen moun k ap di anyen. Cha pran moun pou t bay nèg yo touye, pa gen moun k ap di anyen. Sa vle di ke ou konprann se yon bagay nèg yo fè kòmsi se yon sakrifis yo fè sou tèt sou pèp ayisyen an pou yo detwi pèp ayisyen an. Yon nèg ap tiye pwòp fanm, tiye ou konprann, tiye moun nenpòt fason, detwi moun nenpòt fason. Nou menm nou konn ak kiyès n ap goumen. Jous nou konn ak kiyès n ap goumen, nou menm n ap chache nèg a zam. Nèg sa ap tiye inosan. M di yo sa. Mwen di yo, ou konprann, jounen jodi a la nou menm k ap tiye inosan. Mwen menm ki gen zam nan m toujou egziste. M toujou la. E si n ap tande repase bagay m ap di sou radyo, ou konprann, n ap toujou al tande yo, n ap wè m te di l. M di dirantan mesye n ap tiye inosan, n ap detwi inosan, mwen menm m gen zam mwen egziste, m ap toujou ka chache nou, m ap toujou ka tiye nou. Krisla, m ta renmen w pran yon ti konsèy sou sa. Lè w voye je w, wè n ap detwi inosan konsa. Nou wè kijan w pran, kijan w pran nou menm nou peye kòd kase a. Fòk nou wè nou peye kòd kase a tou espirityèlman, nou peye kòd kase a. Wè n ap tiye inosan. Nou menm nou pa rantre nan menm lojik avè nou tiye inosan. Ou wè jan w pran, ou wè sa k rive nèg Pilat. Nan tiye inosan, nan bat, bat moun, touye fanm, fè kadejak sou fanm, fè nenpòt bagay sou fanm. Kounye a la ou wè jounen jodi a, ou wè jan malediksyon tonbe sou yo. Ou wè sa k rive dezyèm. Krisla m ta renmen w konprann. Konprann djòb sa a, konprann. Minis jistis sa ba nou fè a la. M ta renmen nou reflechi sou li mesye. M ta renmen nou reflechi sou li pou n bay pèp pèp twazyèm nan yon chans. Mwen menm, jounen jodi a lè m ap gade yon ta de bagay menn, li pa fè m byen menm. Nou di n ap goumen kont yon sistèm mesye. N ap goumen kont yon sistèm mesye. Nou di n ap goumen kont vòlè. M pa gen pwoblèm n ap goumen kont vòlè. Kounye a sa vle di ke mwen menm ka konprann nou menm k ap goumen kont vòlè a kounye a la nou menm n ap detwi. Ale nou touye nenpòt tip de moun nou vle. Sa vle di se pa yon sistèm nou kreye. Sa vle di nou menm nou te met moun sou tè. Men pandansetan w ap goumen kont yon sistèm nan mwen menm, m ap goumen kont yon sistèm tou. Kòm nou la n ap goumen kont ti vòlè, mwen m ap goumen kont kriminèl. Paske asasen nou ye. Mwen menm jounen jodi a mwen menm, wè vòz sa espesyal pou moun twazyèm nan. Wè moun mwen m pa gen ankenn avèk ni moun dezyèm avni, ni moun nan ti bwa. M gen pwoblèm a nèg a zam ki pa reflechi, ki pa konprann, ki sòt, ki enbesil, k al lekòl e kòmsi yo pa t fè yon klas. Jounen jodi a, nèg pa itilize w pou goumen a geto. Nèg la ap itilize w sou yon lòt fòm. Men nèg la pa ka itilize w pou mete w nan konfli, pou fè yon ta de bagay pou ap detwi pwòp moun lakay ou ankò, pou konnen w ap fè yon bagay serye. Li pa serye. Jounen jodi a, dèske w konnen w se yon lidè. Mesye, m ap di nou yon grenn bagay menn. Nan fason nou ye a la menn. Lè yo bezwen nou menn. Yo pa rele nou bandi non menn. Yo rele nou lidè zòn lè yo bezwen eleksyon, yo rele nou lidè zòn. W ap wè jounen jodi a la, ou wè yo itilize nou la jounen jodi a pou nou kraze Gran Ravin. Se vre. Men menm moun sa yo, menm moun ou wè ki itilize nou pou nou kraze Gran Ravin nan. E Gran Ravin te vote l tou wi menn. Gran Ravin te vote l. Men jounen jodi a wè yo chwazi yo di w fòk yo detwi Gran Ravin, fòk yo sesi, fòk yo se lòt bò. Lè n ap gade, Nou wè depi lè minis jistis sa moute a, nou pa wè moun k ap tonbe san rete e moun y ap detwi san rete. Sa vle di ke yo tiye tout tip de moun yo vle. W ap benyen kòmsi w te konnen w te lan manyen zam, ou te sesi. Ou sot anndan vilaj ou mouri. Ou sot anndan gran ravin ou mouri. Kòman n ta vle konprann pou n gen zam ilegal nan men n pou n kanpe n ap gade nou menm? Ou wè nèg yo chak moun nou touye pou yo, yo mande w sekou lapolis. E konprann kisa, konprann a kisa n ap goumen, ala konprann e lapolis ki ansanm avè nou k ap goumen ansanm avè nou. Chak moun nou touye pou nèg sa ki enpòtan pou nèg sa yo, nèg yo mande sekou lapolis. Kòman sa se fè menn? Sa yon peyi ki gen leta? Nèg yo a gwo zam yo, nou touye gwo zam pou yo, nèg yo a gwo zam yo, yo kanpe nan mitan lari a, yo bloke lari a pou kèlk, pou valè tan, epi tou konprann, pil cha la, Nan mitan nèg yo a gwo zam yo, tout moun ap gade, tout moun ap viv li, nou tou wè konprann yo zonbifye nou vre menn. Yo mete nou nan pozisyon, sa vle di ke sa kap pase, sa kap fèt yo nou avèg. E pandan nou pran pou nou avèg la tou e nou kap peye kòd kase a tou. E nou kap peye kòd kase a. Mwen menm tou senpleman jounen jodi a map fè nou konnen,